Nou pral enfòme w yon ti kras an brèf de Auxilio Emergencial la, kilè ou kapab kòmanse resevwa ti lajan sa a. Ou menm ki te resevwa premye, dezyèm, kilè w ap resevwa twazyèm nan. Men ou menm ki te rete an analiz ki pa t janm apwouve, èske w ap gen chans pou ke w kapab jwenn ti frè sa a? Se pwen sa yo n ap gen chans pou ke nou kapab al detaye pou ou. Atansyon avèk imaj sa yo ki pral pase nan videyo a, si toutfwa w ta vle konnen ki dat ke se swa premye parcela, dezyèm parcela elatriye, w ap kapab konnen kilè, nan ki dat w ap jwenn ti kòb pa w la swivan avèk dat de nesans ou. Ok, ann ale! Yes, bon, pou moun sa yo, nou kapab di ki te resevwa, ki te enskri anndan Bolsa Família oubyen sa nou di nan Cadastro Único, ebyen, moun sa yo te gentan resevwa lajan deja, men se te nan dat ki te 30 avril 2020 an. Men kounye an la, pa bliye, e gen anpil moun ki te rete an analiz, moun sa yo pa t janm apwouve, e aprezan toujou gen moun ki poko janm apwouve. Donk moun sa yo, tablo sa k pral pase nan ekran la, tanpri prete atansyon avèk li, ok. E tablo a pou moun ki nan parcela 3 yo, e li nan nimewo, li pou moun ki potko resevwa anyen ditou, men ki fèt apwouve. Donk moun sa yo tou yo kapab swiv tablo sa. Ok, bon, ann ale. Si w fèt 27 janvye, w ap resevwa lajan w lan, w ap resevwa lajan w lan kounye a le 18 jiyè. Ok? Non, anfèt, si w fèt, ok, fòk nou klè, fòk nou klè, ok, atansyon nou souple. Si ke ou fèt nan janvye, yo gentan met lajan pou ou depi le 27. Ok? Sa vle di kòb sa l gentan sou kont ou. Ok, ou ka retire lajan sa le 18. Alò, bon, m espere ke nou, 18 jiyè n ap ka retire lajan sa. Alò, m espere ke nou t ap prete anpil atansyon. A, donk, m p ap pral pran twòp tan pou ke m kapab eksplike sa. Gade tablo a byen. Si w ap gade videyo a, poze videyo a pou kapab gade dat ou fèt la. E konsa w ap wè kilè lajan w lan te depoze, kilè w ap kapab pran l oubyen kilè w ap kapab transfere l sou kont pa w pou kapab al retire l. Ebyen pou nou fè swit, donk nou toujou la pou nou fè swit lan. Ebyen kounye a la, e gen moun ki toujou pa t apwouve nan, ki te jwenn premye ki pa t jwenn dezyèm parcela, ok. Ebyen konsa, moun sa yo y ap tou gen chans si yo te apwouve tou pou yo kapab jwenn dezyèm parcela yo a, e yo ka jwenn twazyèm parcela yo a tou. Trè byen. Ebyen konsa, n ap gade dat nesans nou an nan bòd lan, paske m p ap pral repete yo mezanmi pou m pa pran twòp tan ak nou, m pote yon ti enfòmasyon osi vit pou nou gade byen nan videyo a pou ke nou kapab resevwa sa ke nou t ap chèche a. Men si nou pral fè swit avèk tablo 3 kounye a. Ok, bon, e kounye a la, nou sa li pratikman se pou moun ki fèt apwouve yo, fèt apwouve ki pa t apwouve ditou. Ditou ditou men ki pratikman apwouve, nou kapab di tablo sa se pou yo. Pa bliye m di nou sa deja. Tablo sa, li respekte pou moun k ap resevwa twazyèm parcela yo, li respekte pou moun ki te resevwa premye parcela men ki pa t resevwa dezyèm parcela yo k pral jwenn dezyèm nan avèk twazyèm nan, e li respekte tou pou moun ki jwenn dezyèm parcela yo a ki pral jwenn twazyèm parcela yo a. Selon enfòmasyon k soti, ta sanble anpil moun ki te resevwa premye avèk dezyèm kapab pa twouve twazyèm nan. Nou pa gen twòp enfòmasyon sou li, men se konsa n tande l ap mache. Donk, nou pataje li avèk ou pou pa vin di Wilson te ba w move enfòmasyon. De ce fait, mwen menm mwen fè anpil pridans d'une manière à ce que m kapab ba w enfòmasyon an kòm sa dwa. Ok? E mezanmi, si w te renmen travay ke nou menm nou te fè a, enfòmasyon ke nou te pote pou ou a, silvouplè, gon sèl fason ke w ka montre nou sa, se pandan ke w ap monte sou paj nou an, w ap gade videyo nou an, w ap pataje videyo nou an, w ap j'aime videyo nou an, e sitou w ap subscribe avèk chanèl nou an. Sa se fason w ap montre nou ke enfòmasyon nou te pote pou ou yo te trè enpòtan. Mèsi, se te yon plèzi. Nou rete kwè byento n ap kapab rewè. Tchaw tchaw.